Gouvènman ayisyen an, gouvènman Ariel Henry a fè pèp ayisyen an konnen ke travay yo pap kanpe. Ministè dè Travo Piblik, Transpò e dè Kominikasyon fè konnen, MTPTC, ke bagay yo pa kanpe, yo kontinye ap travay. Nan 2033, wè yo montre la, wè y ap mete de twa ti grenn e asfat atè. Ou kapab wè la ke y ap fè wout. Ou kapab wè jan de twa ti grenn asfat y ap fè la, pou yo kapab di gouvènman an ap travay. Epi chak kou yo fè de twa ti grenn bagay sa yo, e de twa ti grenn asfat yo mete atè, yo mete de twa moun k ap travay, men de moun k ap travay sèlman, avèk yon ti pèl nan men yo, yon ti bourèt, apre sa de bagay MTPTC, epi yo di y ap fè wout. Jan w kapab wè la, men se wout gouvènman. Epi wè yo mete foto sa yo avèk tout jan yo fyè ki ap fè yon gwo bagay. Men, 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 men.